Sa pral depann de lè ke w ap gade videyo a la. Zanmi m, ou pa konn reve kache videyo, kache foto, epi tou ou pa konn kòman pou fè sa, enbyen, nou pral montre w rezoud sa byen rapid, zanmi. Ou prale sou Play Store oubyen sou Google. La m te deja genyen l. W ap ekri Audio Manager. Audio Manager. Audio Manager. Vwala. W ap ekri l kòmsa, wi, men aplikasyon anlè a la. Y al mande w mete l ajou. Etan done m genyen l deja, m pral chache l sou telefòn mwen pou m ka montre w kòman sa fonksyone. Wi, sa fonksyone, mwen montre w. Men m gen aplikasyon lan. Epi, kote l, kote aplikasyon an, vwala, men aplikasyon. Yes. Ya, m ouvè aplikasyon an. Jeneralman, w ap wè l parèt konsa, zanmi. Jan w wè l parèt la, ou menm ou ka di, a, sa se yon aplikasyon pou m fè mizik, pa vre? Wè, ou ka eseye moute volim, etsetera, fè sa w vle la. Men, se pa janm sa l ye, zanmi. Nou wè la, nou pral anlè a la. Ti kote sa, ou wè l? Vwala. Ti kote sa ki ekri non aplikasyon an, nou wè l? Vwala. Ebyen se li ki mèt koze a. Sa w pral fè, w ap apiye dwèt ou sou li, kite dwèt ou sou li la, epi wè l. Pa m lan m te sekirize l, si w vle w ka sekirize pa w la tou. Ok, m te sekirize pa m lan. Kounya la w wè, li ba w tout bagay yo la. La w anndan aplikasyon an zanmi. W anndan l, w wè imaj, videyo, etsetera. Aplikasyon, si m ta pran yon imaj. Ok, m peze ti plis sa. Pou m ka kreye dosye. Wi, m ka rele l sa, m rele l A. Kreye dosye sa, m rele l A. M klike sou li. Ou wè l di m, il n'y a aucune photo ici. Appuyez ici pour ajouter. Ok, blablabla. M peze ti plis lan. Ou wè m gen galeri, m gen aparèy foto. Swa m peze sou galeri a pou m al pran nan foto m gen deja, oubyen m peze sou aparèy foto pou m pran yon foto imedya. M pral nan galeri m. Bla bla, ok, m al nan galeri a la, nou wè tout sa ke m gen nan galeri m. Pa egzanp, m ap pran ti foto sa. Paw, ti foto sa nou wè, ti foto a ajoute la. Ti foto sa gentan ajoute. Ok, ti foto a gentan ajoute, si m vle m ka peze sa pou m tout, pou m seleksyone tout. Men non, m p ap seleksyone tout. Lè w fin ajoute l la, ebyen, w ap fè retou. W ap fè retou, non, li pa seleksyone. W ap seleksyone ti foto sa. Ok, ou wè anba ki ekri masquer les fichiers anba. Ou peze sou li. Men albòm lan ki se A. Nou wè non albòm lan? Ou peze A. La zanmi, li gentan maske la. M retounen, wè. Nou wè li? Men la, li gentan la, men li, men li. Li gentan anndan aplikasyon m lan la zanmi. Konsa ou ka pran anpil, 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 ou mete ou kache l. Enben la, ou retounen la. Ou retounen. Ou retounen. Ou retounen. Kounye a ou mèt al nan galeri a la zanmi. Ou mèt al nan galeri a la. Ou p ap ka wè foto sa. Ok. Ou mèt siprime l nan galeri a alò. Ou p ap ka wè foto sa. Ok, nou wè l la? Nou wè li, men foto a la. Sa vle di la, menm si mwen m siprime l nan galeri m la, m siprime l nan galeri a la, ebyen, m pral sou aplikasyon an ki se Audio Manager lan. Ok, m pral di, pa bliye sa m te di, n ap apiye sou anlè a kote ki ekri audio a, n ap kite dwèt nou sou li. Yes, pa m lan li gen kòd. Ok. Sa pa enpòtan, kounye a m pral nan imaj. M peze imaj la, èske n pa wè foto a zanmi? Men foto a la wi. Menm si nou wè foto a efase nan galeri, men foto a toujou kache. Lè n fin kache foto yo, toujou make sure ke nou efase l nan galeri nou an, epi apre sa, solisyon tèt frèt. Ok. M espere ke n te enjoy videyo a. E babay tout moun. Randevou a la pwochèn. N ap travay plis pou ou, pou n pote yon lòt videyo pou ou. Mèsi.